Bonjou, bonswa tout moun! Nou di nou byenvini nan setyèm parèt Sa w dwe konnen sou kowonaviris. Nou espere w te pase yon bon semèn. N ap raple w, sa w dwe konnen sou kowonaviris, se tout enfòmasyon ki nesesè ke w dwe konnen sou maladi a pandan 5 minit. Pwogram sa a pase chak vandredi ak dimanch sou divès paj Facebook ki patnè nou yo. Pa neglije kite kòmantè pou nou, mete yon like oubyen abòne ak paj sa a. Ou ka tou pwopoze nou sijè ke w ta renmen nou trete pou ou. Aktivite rara, menm jan ak lòt aktivite ki gen rapò a foul, te oblije kanpe nan lide pou anpeche kowonaviris lan vale teren, daprè yon nòt otorite nan leta yo te fè soti depi premye jou maladi a te parèt tèt li nan peyi a. Yon desizyon ki te lakoz anpil machwè gonfle bò kote kèk fanatik ak dirijan rara nan komin Leyogàn. Plis jou ap pase, se plis lespwa ta pral disparèt pou finisman sezon rara a. Malgre nostalji, sezon rara a dèyè nou tout bon. Kounya, se moman pou n panse ak kijan pou anpeche kowonaviris gaye kò l nan peyi a. Se moman pou sansiblizasyon. Anpil sektè mete men. Rara yo pa rete sou kote. Ki enplikasyon bann rara yo nan zafè sansiblizasyon nan kad kovid 19 la? Se kesyon nou pral reponn jodi a. Nou pati. Chacha San Rankin, nan yon moso ki dire 2 minit 21 segonn, ta pral premye bann rara ki ta pral met men nan lide pou pote mesaj sansiblizasyon kowonaviris lan nan kominote rara a. Jules Sainfort, prezidan Fowòm Chacha a, fè konnen yo pran desizyon pwodui moso sa a pou montre maladi a reyèl. Chacha te mete tou yon machin ak son nan lide pou mesaj sansiblizasyon an touche plis moun, selon mesye Sainfort. Nou te wè gen anpil moun ki pa t pran maladi a o serye. Ebyen, nou menm nou te wè l te enpòtan pou n te fè yon spòt, paske nou se moun ki viktim tou, Chacha San Rankin, nou se moun ki viktim tou. E, men, lavi pi enpòtan. Pou n te ka sansibilize moun pou pòs lan, pou mesaj la te ka veyikile plis, nou te pran inisyativ pou n te mete yon truck sound nan lari. Yon lòt kote, Camelo Perpilus, ke tout moun konnen sou non Black Camelo, sanba bann rara Tirayè nan Bosan, fè konnen yo toujou pran devan lè se pou sansibilize moun. Yo fè l aprè katastwòf 12 janvye 2010 lan, yo refè l ankò pou kowonaviris la. Li rapousuiv pou l soulinye ke bann Bosan an te mete plizyè bokit ak savon nan demanbre rara yo pou ankouraje kominote rara a lave men yo ak respekte tout prensip yo. Donk, depi avan yo te kanpe, depi lè yo kanpe rara a pou dosye kowona a, nou te antre nan estidyo. E nou fè yon mizik kote n ap sansibilize moun yo, lave men yo, pa met men nan bouch yo, pa met men nan je yo, pa met men nan nen yo. E donk, e nou pa rete la tou, nou pa fè mizik lan sèlman, nou distribiye anpil bokit nan vil la, e nan zòn bò lakay nou, tankou Bito, Bosye, e Mache Koulè, anndan Kasany, e ka Tonton Lwi. Donk nou bay anpil bokit. Sanba Top Love ki kwè kowonaviris la pa yon blòf, ale nan menm sans lan. Li bay rezon Linyon Sanba Rara Isri te vin ak lide pa l la. Li plede pou tout moun kontinye respekte prensip otorite yo. Nou pran inisyativ sa a, antre nan stidyo pou n fè mizik lan, videyo klipe l, se jis pou n montre piblik ayisyen an se pa yon jwèt kowonaviris la ye, e li egziste vrèman, byenke anpil nan nou ti jan neglije l. Men nou menm kòm se rara n ap fè, nou konnen popilasyon rara a se yon gwo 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 popilasyon, fòk nou kapab mete men nan pat la pou n ede yo, pou n sansibilize yo, pou n fè konnen kowonaviris la se youn nan pi gwo baka k genyen nan moman an. Donk se youn nan rezon k koz nou antre nan stidyo, nou fè tout sa n gen pou n fè yo, omwen pou n wè si pèp la ava konprann reyalite kowonaviris la. Pou fini, ABRAL, yon asosyasyon tou nèf ki regwoupe dirijan rara Leyogàn yo ki tabli nan peyi blan meriken, te reyalize nan tout lakou rara yo yon seyans sansiblizasyon sou kowonaviris epi montre moun yo kijan pou yo lave men yo. Yo te tou pwofite remèt 10 kit alimantè ak lijyèn nan chak demanbre rara yo. Nou la pou nou pote kole fas avèk sitiyasyon ki reprezante nan peyi Dayiti avèk kowonaviris la, pandan n ap eseye rantre nan lakou yo pou nou wè si n a sansibilize moun yo epi pote yon ti kichòy anplis pou moman an. Sa w dwe konnen sou kowonaviris jwenn sipò, ALNI, Non se Franklin Lambert, Rara Yogann, GRAPF, Farah Delance Fondation, ADBRAL ak Meri Leyogàn. Se la nou bout, nou di w mèsi pou pasyans ou ak atansyon w. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti.